Bonjou, bonswa tout moun, nou swete w byenvini sou Citadelle Promo. Nou egzakteman nan komin Ansouj, nou bò lanmè a. E nou vin gade ki valè dega ki fèt, e ki valè defisi ke pechè yo menm fèt. Nou gen avè nou sitwayen la. W ap di w bonjou, kòman w ye? Bon, bonjou, mwen anfòm, mwen salye tout moun. E èske w kapab di nou kòman w rele? Mwen rele Richardson Alexandre. Richardson Alexandre, n ap mande w pou fè yon ti pale pi fò, paske w konnen nou pa gen mikwo, w ap fè yon ti pale pi fò. E Richardson Alexandre, e nou bò lanmè a la, nou wè kannòt ou vrèman sa kraze. E èske w kapab di moun yo ki valè dega, ki valè pèt, defisi ou fè, ki valè bagay ou pèdi? Bon, an reyalite, bon, mwen pèdi anpil bagay, paske se nan anviwon de 5 è, dlo a pase, li fè tout dega sa yo, li pase pran tout kannòt bò lanmè a. Bon, jisteman, nou pèdi anpil bagay. Espesyalman pou ou? Pou mwen, bon, m pèdi anpil bagay, paske tout afè m pèdi nan kannòt la. Ou konprann? Bon, pa gen moun ki te atann a sa, bon. Sèl sa m t ap mande popilasyon an, mèsi anpil, paske popilasyon an, si e pa t popilasyon an, m pa t ap jwenn mazi kannòt la. Ou konprann? Paske nou pa t ka travèse. E anplis, mwen, nou te menm arive manke pèdi vi nou nan dlo a, nan al dè sove kannòt la. Ou konprann? Men Bondye fè pou nou, nou pa viktim. Men sèl sa. Èske nou pa t jwenn okenn alèt kòmsi otorite te di nou pral gen tan, gen, gen, gen? Non. Bon, pa t gen anyen ki te avèti nou, okenn tan t ap fèt. Men jisteman, yon sèl moun nan pwoteksyon sivil ki te parèt avè nou, se Ti Rafayèl, senpman. Pale de Raphaël Joseph, direktè meri a, se sèl li menm nou te wè. Se sèl li menm nou te wè ki te parèt, ki te ansanm avè nou depi nan minwi. Li te kanpe la avè nou pou jiska 5 è, pou jiska 7 è di maten. Li te ansanm avè nou. Bon, li menm, li wè tout dega lanmè a fè e an prezans li sa pase. Li vi yo, ou konprann? Men apre sa, nou pa t wè okenn pwoteksyon sivil ki te vini. Swadizan nou tande gen pwoteksyon sivil nan komin Ansouj, men nou pa t wè youn ki te parèt. Se sèl direktè lamèri a senpman ki te parèt. Li te vin gade dezas la ki pase a. Apre sa, pa t gen okenn moun ki te vini ankò. Èske ou pa gen yon mesaj w ap voye bay otorite yo? Bon, m pa gen okenn mesaj m ap voye bay otorite yo. Alò, lè w voye mesaj ale, e pa anyen vre e serye yo fè pou nou. Ou pa konprann? Sèl sa, m ap di w mèsi paske w te vin vizite nou bò lanmè a. Pou w te ka fè repòtaj la pou nou. Mwen di w anpil mèsi zanmi m pou sa, men m pa gen anyen a di avèk otorite yo. Bon, nou menm ou konnen, antanke medya nan komin nan, se travay nou pou ke nou verifye epi fè mesaj la rive, menm si jodi a, bon, menm si nou pa jwenn repons, menm si y ap fè tankou yo pa tande, yo pa wè, men kanmenm, lè sa yo pa al di yo pa t okouran, yo pa t konn sa ki te fèt la. Bon, wi, sa vle di yo pa t okouran, se vre, men si medya a vini, li fè videyo, ok, tout otorite ap gade videyo. Si gen yon bagay y ap fè pou nou, Leta ayisyen ap fè pou nou, yo menm ki konnen ki desizyon yo, ou pa konprann? Men pou nou menm, nou poko janm konnen ki desizyon n ap pran avèk Leta ayisyen. Men se sèl yo sèl ki ka di yon bagay, paske kreyon an e nan men yo ye, se yo k ap ekri. Kounye a la, nou poko konn kilè nou ka tounen nan lanmè la non, daprè ou menm? Bon, nou poko konnen kilè, paske kannòt nou fraktire, kraze, anpil depans pral fèt la. Ou konprann? Men nou pa konnen kilè. Se sèl Bondye senpman k ka di nou kilè n ap ka aranje tout bagay nan kannòt la pou nou reprann aktivite nou. Paske nou pa gen okenn aktivite ankò. Bagay la di. Ok. Sa, èske ou pa gen yon nimewo petèt ou ka kite? Paske gen de moun, menm si se pa otorite, men gen de moun nan dyaspora petèt ki se moun Ansouj, ki konnen nou menm bò lanmè a, se sou lanmè a nou viv. Sa vle di, tounen nan lanmè a p ap fasil la. Èske ou pa ka kite yon nimewo petèt si moun yo, yon moun ta vle fè yon jès kòmsi pou ede repare kannòt la oubyen ede ou kòmsi menm filè, paske m konnen kanmenm ou aprann gen anpil filè ki ale. M panse w ap, ou se yonn nan viktim yo. Èske ou pa ka kite yon nimewo petèt si gen yon moun ki gen volonte ki ka, ki te vle ede l? Bon, nimewo m ap kite se 41 31 62 26. Se nimewo. 41 61. 41 31 62 26. Ben ok, Se nimewo sa m ap kite. Ok, m panse nou tande, moun menm ki pral gade videyo sa, m panse ou tande. Si w gon jès ou ta vle fè avèk mesye, kòman w rele? Richardson Alexandre, si yo vle sipòte nou, yo kapab fè sa pou nou. Anpil, anpil mèsi avèk sipò yo n ap jwenn. Dakò. Ebyen, nou di w mèsi tou paske w te chwazi fè ti pale sa avè nou, paske se gras avè ou menm ki pale ki ka fè petèt ki gon ide de sa ki te pase yo ki pral fè plis moun e konnen sa k ap fèt. Paske si w pa t chwazi pale petèt se sèlman m t ap pran videyo a m al lage l konsa konsa. Men pa rapò avèk ou menm ki pale la, e gen plis moun ki pral konprann sa k pase a pi byen. Anben ok, Nou di w mèsi, pase yon bòn jounen. Ou menm tou. Dakò. Dakò, mèsi. Non, l poko la. M te panse, m tande mesye Luckner ap di la, li poko. Li poko fasil vre. Sa fè file ale la. Se Bondye ki fè. Gen lajounen pa ta pèdi kannòt yo non. N ap soti lè nou wè kannòt yo vre. Pou nou pèdi kannòt yo. Nou oblije pouse yon kannòt ale. Pase pi devan. Pase pi deyò. Deyò. Pou nou wè si nou te ka pran yo. Men si nou rive plis kote yo ye a, nou te ka viktim plis. Paske dlo dous la ta prale nou vini. Li te ka koule kannòt la ankò. Ok, ok. Kounya l ta pral mete nou nan doub defisi. Kounya la, lè nou rive, nou naje soti tankou ou wè kannòt sa a, nou naje soti. Epi nèg, nou 5 nèg ki t abò a. Gen 2 nèg ki mete kò yo nan dlo, yo vini lè yo wè kannòt yo pral nan wòch la, pou yo pa kraze nèt, epi yo vini, yo vin pran yo. Bon, kannòt sa a, li te jis dèyè nèt. Jis m kwè se nou 2 a, nou tout moun nèt. Bon, si e pa t pèp Laskawonn nan, kannòt yo t ap kraze, paske nou pa t ka travèse. Ap gade yo lòt bò nou pa ka travèse vini. Apre sa, lè nou rive, lè pou nou retounen, bon, lè n ap antre, m resevwa yon kout zam. Bon, manke vini, kannòt la manke chavire avè nou. Si nou pa lage kò nou nan lanmè, nou te ka mouri. Men chans pou nou, Bondye t avè nou. Nou pa gen anyen. Bon wè nou tèlman bagay, nou tonbe nan lanmè, nou twa chabwa, nou tonbe nan lanmè, kannòt la rive atè anvan nou. Woo! Bagay la rèd wi. Wè, e gras Bondye k fè nou pran sa vit. Ya, egzakteman. An nou di Bondye mèsi. Alò m pa konn boure granmoun. M pa konn derespekte timoun kòm granmoun, m renmen tout moun. Ki fè jounen jodi a, nou te ka rejwi, menm si li grav. Men jounen jodi a, se yon lòt kòb ou ta pral jwenn. Ou kòmanse a zewo. E sitou kannòt pa fasil. Kounye a la, kannòt ou te konn ap achte 10,000 dola pou fè tou, kounye a la tout tan w pa gen 50,000 dola ou pa ka gen. Wi, ou pa ka gen. Kounye a si w gen, ou kraze. Pou sure. Voilà. A rekòmanse a zewo. E majorite, kounye a m pa ka di nou nèt non majorite leta non. Paske leta ki gen kounye a, yo pa vize byèj, tout nou menm ki pechè a. Yo pa vize de nou. Non, non, pa fasil. Yo vize de tèt pa yo sèlman. Pa gen ankadreman, pa gen ankadreman. Konprann? E si toutfwa ke nou wè ti jèn ap avanse, ap travay, ankadre l. Egzakteman. Paske l pa vle manyen sa k pa pou li. Wi, aprè w ap wè majorite nan gang yo ye. Nou menm nou pa vle fè sa tou. Nou pa chwazi fè sa. Se sa nou ka fè. Bondye te ban nou yon bèl byen. Yeah, yeah. Se li nou kenbe. Bon, se li nou kenbe. Nou pa nan kenbe zam. Enpòtan. Di Bondye mèsi. Domaj. Menm si m pral fè reparasyon ladan. M pa konn kilè. Non, ou konnen nou la. Lè Bondye. Depans sa la, ou konn. Wi, lè Bondye vle. Pa gen pwoblèm.